Hello, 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 hello! M pa renmen koulè a non. M gen lontan m pa vlog nan telefòn. So, kounye a la sa nou pral fè, nou pral achte penti. Kay lan bon, jan l ye an, li pa lèd ditou, li vrèman bèl, yon gwo kay. So, nou pral achte penti, mari m pa vle ladan l. So, li jis pral ansanm avè m. M al achte penti. M pa janm pentire kay deja, so m pral eseye m wè si m ka pentire kay sa. Cause, jan koulè an fèt lan, m ap moutre nou kijan koulè an fèt. Ok, so sa n ap gade an la se koulè kay la. M pa renmen koulè an ditou pa. Sa se chanm nou an. Men m poko pentire chanm nou an non. M t al pentire chanm prensès la avan. But m pa tèlman renmen l. So, m pral achte penti. M pral achte penti. M te anvi ba l koulè sa. On krèm pal. Akoz m renmen kay ki gen koulè anndan blan oubyen on krèm pal oubyen on koulè gri. Akoz jan anndan an fèt lan timoun, atè an, so koulè gri p ap bèl ansanm avè l, so e sa fè m ap ba li yon koulè krèm. M ap bay chanm prensès la yon koulè woz e m ap bay anndan yon koulè krèm. So. Hi guys. Gen lontan m pa fè videyo nan telefòn nan, ok? So, m pa konnen si m ap gen chans m al dèyè kamera nan ansyen kay lan. Anpil moun te di pou m vlog pou yo jodi an. M ap eseye m wè si m ka vlog. Yeah, so m te poste, m te di kiyès, kisa nou vle m fè, èske nou bezwen m vlog? Like. M te òdè yon chèz timoun pou m te mete nan kay lan. Mari m di m li pa renmen koulè a. E pa vre cheri? Te chwazi wrong koulè a cheri. Ok, so, m chwazi move koulè an kounye a la. M bliye pou m te pran koulè m te vle an, m ap retounen. Yeah, apre sa pou m ale, pou m al achte penti an. Ben w ap ede m pentire yo? Nou tou lè de pa konnen cheri. An nou jis fè afè nou. Menm si li madjigidjong, so what? That's why m ap kite w fè l pou kont ou. No, go on, kite m fè l pou kont mwen. I'm not proud of you. Right, yeah. W ale? Nou konnen m abitye ansanm avè mèb ki gen koulè gri, koz kay mwen se toujou nwa, blan, gri epi silver. So, lè m ap achte l lan, m bliye si m ap eseye pou m pa pran koulè gri ankò, paske trè byento m gen pou m chanje mèb mwen yo, m p ap achte koulè gri ankò. Sa se te chèz m te òde an pou m ka mete nan kwizin nan pou lè moun ap manje. Yeah, so. Wait, what is this thing? Timoun fache wi, m al retounen bagay lan, kareman m tande se mwen k ap peye pou li. Apre sa m gen pou m di, m ap rele konpayi an pou m wè si yo te ka ede m peye nan kòb lan pou m retounen l, oubyen si se pa sa, m ap achte ti fouwo pou m mete sou li. Yeah. Petèt m ap achte ti fouwo pou m mete sou li. I don't know. Oubyen m ka koud li tou, si m gen tan. Kounye a la, m vini pou m achte penti an. Telefòn mwen prèske dichaje, m ap rekòde nan telefòn mwen an. Ok. M te gentan fè rechèch. M wè sa m ap bezwen. M al nan penti an dwat. M ap mande yon moun esplikasyon paske nou konnen m pa konn sa m pral fè an. M ap mande yon moun k ap travay anndan. Ok, so sa se koulè yo. Ok, so m te anvi ba l koulè sa. Ok, so Princess bezwen chanm li an koulè woz. M te anvi ba li yon koulè woz pal. M wè. Woz sa pa mal non, m gade m wè. Gen koulè woz la toujou. Ban m tann Shanika pou l vin chwazi penti lan pito. Oh! Gade kote pitit mwen gentan ye. Hold on to this. Hold on to this one. For your room. This. Pink. Yeah. M panse m ap fè yon koulè woz pal. Ok, so m fè yon kanpe nan pa nou timoun. M ap fè chanm Shanika a. So kounye a la m gentan pran penti an. And then No, actually, wait. So kounye a m ap achte bagay pou mete atè an pou pa sal mi an. M gentan pran tep ble an pou nou tepe l. And then sa lòt m ap chèche, m ap chèche yon bagay pou foure penso an. Ok, so bagay sa, m gen youn lakay lan, m pa vle achte l. La nou nan ansyen kay lan, n ap mete kèk bagay nan machin nan pou nou ka vin clean li demen si Dye ve. So m achte bagay pou m al pentire an. Sa se pi move an bagay fou m te ka gen nan tèt mwen. M pral pentire yon kay pandan se tan m pa gen okenn ide sa m pral fè. So, kounye a la, kay lan nou prèske fini ansanm avè l. Si nou ka wè, nou prèske pran tout bagay nou gen pou nou vin netwaye l. Sa se garaj lan. Sa se garaj lan. Nou prèske fini. Pran tout bagay. Nou gen pou nou al retire rido. Apre sa, sa se te douch vizitè avèk chachou. So chanm sa gentan fini prèske. Nou senpleman gen pou nou vin clean and then fè kèlke lòt bagay. Si n ap gade. Sa se te chanm prensès lan. Kounye a la, n ap mete kèk bagay nan machin nan. Epi pou nou ka al pentire a. Move, move. Ok, so ban m di nou yon bagay m regrèt m pa fè timoun. M te bezwen pou m te fè yon ti koupe nan liy ki te dèyè an. M ap poste l pou nou, pou nou ka wè sa m ap pale an. Your mama so heavy. Mari m te gentan retire l. Ou p ap sispann achte pil radòt pou pitit ou an jwe. A fredi sa. M pa t panse bagay sa te gwo nan eta sa non. Chak lè pou m fè l, swa ke li twò cho deyò an, oubyen l twò frèt. So, rezon k fè m pa t janm vle fè l, paske m te di, ah, m p ap santi m oke pou m al fè l ladan l, paske pitit mwen an moute sou li, se yon bagay ou jis ponpe. Epi m santi si m ap fè yon ti gouye sou li, pandan de jenou m ladan nan, so m ap ka mate byen. Epi chak kou m toujou di, m respekte bagay pitit mwen, bagay timoun. Wè tankou chanm pitit mwen an, m pa janm fè anyen ladan l. M pa janm fè bagay ladan l, tout kay m pase chanm pitit mwen, m respekte chanm nan, m respekte kote l jwe. So, m respekte chanm pitit mwen epi m te di, petèt lè n ap move, epi m ap fè ti bagay nan trampoline nan. Paske m ta vle pandan m ap gouye, epi lè w ap fè elan ansanm avèk jenou w, paske l ap mate w. Epi m pa janm gen chans pou m fè ladan jis tan m soti, m regrèt sa anpil. M regrèt li. M te vle kòmsi fè l ladan apre sa lave l epi al nan lòt kay la ansanm avè l. Bon kounye a m gentan al nan lòt kay la ansanm avè l san m pa menm fè ti bagay. Sa fè m mal. Apre sa, lòt kote ankò m pa fè bagay se nan ti kay sa. M te di fò m fè bagay ladan l kanmenm, so m pa gen chans pou m fè l. Apre sa, m batize kay mwen tout kote. Kote m pa batize kay mwen, se nan chanm pitit mwen an, ansanm avèk ti kay sa. Apre sa, m fè bagay tout kote nan kay lan. Yup. So, m te di m bezwen fè ti bagay nan ti kay dèyè an. M te di m bezwen fè bagay nan ti kay dèyè an. Nan ti kay dèyè an, ti depo an. Ou te wè? M te di fò m fè ti bagay ladan tou. Lè nou fin clean kay lan demen si Dye ve, sa w panse? An? Ok. You down? Yeah. anndan. De misye koupe. So, kounye a la, n ap lave tout rad sal yo pou nou ale. A wi, sa m al pentire an timoun. Bon, m ap chouje kay lan. M ap chouje kay lan anpil. Pandan 1 an sa, nou pase yon pakèt bèl moman nan kay sa. M ap poste kèlke moman nou pase, m p ap janm bliye. Paske moman sa yo grave nan lespri m anpil. Vin swiv ansanm avè m. Oh my God, I didn't see you guys. Oh Lord. That got me. Kati pran gòl la, we gonna have a big, big, big party. Kote telefòn nan ye? Nan kwen an, cheri. Why vo desann? Nan kwen an, nan kwen an. L fè yon ti frèt. Poukisa mari m a pitit mwen bezwen dòmi deyò, kounye a men yo pral fè dife atè a. Mwen, m ap sove kite yo lè yo dòmi paske yo pa mal pou dòmi. I'm ready. I know. Men sa nou pral kwit la. I'm ready for camp. Let's open the marshmallow. Non, e pa la pou vini non. Non, dezè pou ale ou a papa w. Ou pa ka nan dezè a pou vini. Jou sa m p ap janm ka bliye l paske li te vrèman fun pou nou. Nou te jis fè tout apremidi an dèyè kay lan. So, e nan ti tant lan nou te dòmi. Nou boukannen bagay pou nou manje. Nou fè kòmsi se yon vi andeyò ki te vrèman, vrèman, vrèman bèl. Nou te gen anpil plezi. Nou fè yon vi kòmsi si w te gen sa, èske w t ap alèz ladan l pandan yon ti tan? Nou te dòmi ladan l pou tout nwit lan, men zo kòt nou te fè nou mal lè nou leve. Men, m te vrèman renmen l, pitit mwen te renmen l, mari m te renmen l. Nou te gen yon bann fun jou sa. Nou manje bannann boukannen, nenpòt sa nou jwenn nou te boukannen deyò, nou pa t vle antre anndan ankò. Nou mete ti vaz pou nou pipi. Like, li te vrèman bèl. Be, hey! Stop! That's not even funny! Stop! That's not funny. Hey! Not funny. Men, why ou pwenti konsa? W ap ban m jòf? Wait, lave anba a la toujou. Bese pou lave anba a toujou. Wakey, wakey, sunshine. I know. Good job. Nice. Another one. Another one. Ti Joel, ou jete fatra deja? Ok, so kounye a nou nan kay lan la, nouvo kay lan. M gon grangou. M genlè pral fè makaroni. Gade mwen. Frijidè a blanch. Baby, cheve manje nou t ale manje yè an pou ou? Yeah. M gon grangou, so m pral fè yon bagay pou mwen, m pral fè yon bagay pou mwen manje. Kay lan tèt anba. Ou tande tèt anba? Tèt anba. So, kounye a la m pral fè yon ti makaroni. Apre sa, pou m al pentire an. M retire perik la nan tèt mwen, timoun, paske perik lan fè tèt mwen cho. M pa renmen met perik. Nen m renmen achte, but ou still ap ban mwen kredi kat. Thank you, papi. Ou konnen m renmen achte, w ap ban m kredi kat, toujou. Ok, so timoun, m pa vle videyo an twò long, m pral fè manje a, lè m fini m ap moutre nou. Paske kay lan vrèman tèt anba, tout bagay atè an, tout bagay gaye. Yeah, mari m pral travay, li pa pral travay pou yon semèn, but demen si li genlè pral travay paske gon bagay li pral regle nan travay li. M te gentan byen kontan l ap fè yon semèn nan kay la. Ok, so m pa gen chwa, m ap montre nou chanm princess la, men koulè l ye, sa se yon vè. Kounye a la, sa se anlè an. So, sa m pral fè kounye a la, m pral eseye mete tout bagay sa yo deyò nan chanm nan. Depi lòt jou e konsa l ap dòmi sou sa. 2 jou? Nou gen 2 jou depi n ap dòmi nan kay lan. Ok, so m pral eseye met tout sa yo deyò. Apre sa, pou m ka al pentire l. Ok. Ou pa tcheke nan bagay lan pou wè, bebe? Ou pa tcheke nan bagay lan pou wè? my room for me, and it's gonna look pretty. Sa m ap, kounye a la sa m ap fè, m ap tepe tout blan yo pou tape woz lan pa ale nan ladan yo. So lè w tepe l, m tepe l vrèman kole ansanm avèk vè lan, jis pou blan an. And, okay. It's right here. Okay. M fèk met dlo spaghetti an la. M retire iron it. Sa se what? My muscles gonna be gone. Stop. Ok timoun, so m ap full fè makaroni an la. M gentan fin tepe tout chanm nan. Li gentan fè 5 è. M te sipoze pentire chanm bonè. Men, m pa gen tan. So, kounye a la, e makaroni an m ap fè. M jis ap fè yon bagay bouyi vide pou m kouri al pentire yo. Ok, so si n ap gade la, makaroni an gentan fin bon. Se sou ti bagay pou m manje kounye a la, m pral tounen back nan pentire. Kounye a la m ap mete tapi atè an jis pou atè an pa sal ansanm avèk penti an pou m pa netwaye lè m fini. Ok, so si n ap gade la, m fin mete tapi an. Ouh, m bouke. Nou pral kòmanse ansanm avèk penti an. Easy with the small cat. So when the paint comes out, ooh. You flip it and then the paint comes out. Good job, babe. Good job, Mom. M pral ouvè yon business penti pou ou, ok? No thanks. W ap ba li. Ok, si n ap gade mari m te vin ede m nan penti an timoun. Mari m pa bon menm. M ka konprann m pa konn sa m ap fè an, li pa konn sa l ap fè an, men li pi mal pase m. So m te oblije revoke l nan djòb lan, m te ka fè l pou kont mwen paske li pa t ap bay yon bon travay menm. Sa m remake, penti m fini. So m ap ba l yon dezyèm kouch pou l ka kòmsi vrèman swa. Koz nou konnen se yon penti vè li te ye. Si n ap gade anlè a la, yo fè yon ti sal. M ap tann demen si Dye vle, m ap mete yon penti blan pou m retire tout ti kote ki sal yo. Paske nou konnen premye fwa. Men, m santi m fè yon bon travay. Epi m renmen penti sa, li gentan cheche. Sa yo poko cheche. Ok. Sèl chanm sa timoun yo te chaje m 500 dola pou fè l pou mwen. So, m fè afè m. Gade 500 dola y ap chaje m pou yo pentire sèl ti chanm sa pou mwen. So, m fè afè m. M ap tann lòt penti an vini pou m ka ba l dezyèm kouch lan. So, se sa k fè w ap wè gen kote nan mi an ki still yon ti jan vè. So, lè m ba l dezyèm kouch lan kounye a la, tout kote ki pa pran yo pral repran. And good to go! Li fè frèt timoun. Gade tout figi m a penti. Menm plen penti. So, kounye a la m tounen pou m vin achte penti an. Pou m achte yon lòt galon penti. pou m ka fin fè l aswè a. M pa sipoze pentire aswè non, I don't know why, but m pa vle tounen nan bagay penti sa demen si Dye vle ankò. So kounye a la m pati pou dezyèm kouch lan. M achte sa paske m wè li make li pi swa ke lòt lan. Paske kounye a la m pral ba li dezyèm kouch lan pou fini. Pou kounye a, se konsa l ye. Ok, so si n ap gade, se konsa l sanble pou aswè an. Epi, kèk ti erè, si n ap gade anlè an la, nan blan, gen woz ki pran ladan, men m ap pentire tout kote ki pran nan woz lan, e la l pran plis. Pou aswè an, li parèt vrèman bèl, gen kote ki gentan cheche, gen kote ki poko cheche, si nou gade. Men, m pa ka fin di nou rezilta a, e demen maten m ap konnen si m fè yon bon travay. So, erè m fè ankò, m te dwe mete tep ble nan sa yo pou yo pa t sal. Yes, m bliye mete tep. But m te gentan retire pi gwo yo. Si nou gade, pou nou wè. Rezon ki fè m pa retire tep ble an, m pa konnen demen maten si gen kèk erè m ap refè nan mi an, si gen kèk erè m ap repare nan mi an. So, e sa k fè m pa retire tep ble an. Si toutfwa demen maten lè m leve, m manke satisfè de rezilta a, m ap repentire l ankò. Ban m wè. M gen, ok, so m gen ase penti pou m repentire l ankò. Yes. Men pou kounye a, m santi m pa fè yon move travay pase sa. Epi pou sa yo, m pral lave yo, m ap mete yo nan frijidè an pou yo pa rèd. Si toutfwa m ap itilize yo demen si Dye vle. M ap ba nou rezilta a, lè m leve, m ap montre nou kòman yo sanble. So, m resi fin travay. M al benyen kounye a. Prensès malad timoun li gen rim, tous. M al benyen. Kounye a la li 11h32. Yep. Bonjou tout moun, kòman nou ye? So, men mi an. M fè yon bon travay, timoun. Yon bon travay. Li vrèman bèl. M byen pentire l, wi. Yep, m panse m t ap jwenn. Go back to bed. Yep, m fè yon bon travay. Vrèman, vrèman bèl. E byen pentire, timoun. So, kounye a m gen m al retire tep ble an. So, genlè m ap fè chanm mwen an kounye a. M ap fè chanm nou an.